Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Jan nou ka wè l sou figi DP a, nou wè s on nèg ki gen anpil pwoblèm. Ebyen, kisa pwoblèm lan ye? Misye di Panda, mwen santi popilarite m ba anpil. Ebyen, Panda di misye, m konprann sa w ap di a, men pou antre anndan palman se p ap konsa fòk ou fè fwod. Ebyen, DP a pantan lè misye di bagay sa. Misye di, men kòman fwod la, ou konnen m s on nèg ki vin fè bon bagay? Misye di, non, lè m di w fwod la, mwen pa voye w al touye moun. Sètadi gen de kou ba fòk ou fè yo. Ebyen, se konsa nèg yo pale epi DP a vin ale pou l al jere yon lòt reyinyon. Ebyen, misye reflechi, lè l te di DP a fòk yo fè fwod la, ebyen ide misye genyen se fè 2 bon zanmi l kidnape DP a, men se pa pou fè DP a mal, men se yon fason pou tout nouvèl ka pale sa pou ogmante nivo popilarite DP a. Men ti pwoblèm ki ka gen nan sa, si sa pase mal, kòman DP a pral reyaji? Èske l ap kontinye fè misye konfyans oubyen l ap mete misye de kote, l p ap sèvi ansanm avèk misye ankò? Men bò kote pa Prepre ebyen gen pwoblèm. Ebyen mèt Prepre a te tèlman maltrete l, li met san l deyò, ebyen Prepre kòmanse regrèt li te konn ap sèvi ansanm avèk misye. Prepre kòmanse ap regrèt kote l ap di tout sa l fè pou misye, l bay misye moun ke l pa t dwe ba li, epi misye ap aji konsa. Ebyen se konsa misye deside di FH ebyen nan san nan san nèt nou pa ka fè bak ankò, ebyen degaje w met granmoun sou ou pou pote grimèl la pou nou fini ansanm avèk istwa sa. Si nou te konn gade ansyen videyo yo, nou t ap konnen mesye Fantom 508 yo te gen misyon pou polisye enfiltre a. Ebyen se konsa nèg yo rive sou misye, bat misye, rale zam sou misye, ebyen jiskaske nèg yo rive fizye misye nan pye. Ebyen nèg yo te pral elimine misye, ebyen se konsa yo wè ke Spidòm ap vini, nèg yo lage pye yo. Epi Spidòm di m konprann nèg yo, ebyen nèg sa yo m pral mache sou yo youn pa youn. Ebyen la se Fanfan ki te poste nan bren an ansanm avèk 2 nèg yo, ebyen misye deside pou l pran lari a. Ebyen pandan l ap pran lari a, se konsa mesye Fantom 508 yo, kòm yo te gen misyon Astrid te ba yo pou elimine Nathalie, ebyen nèg yo te pral elimine manzè. Ebyen se konsa Fanfan rive epi nèg yo fon ti fè bak epi la pou la Fanfan kòmanse ap frape nèg yo, men gen yon bagay misye bliye ke Jimmy te retire pouvwa sou li, misye pa gen pouvwa. Ebyen se konsa nèg yo lage bal sou misye, ebyen ta sanble Fanfan ta bwè dlo bouch li oswa Fanfan ta vale batistè l. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.